Hello, hello! Byenvini yon lòt fwa sou platfòm sa pou yon nouvo epizòd. Epizòd sa yo disponib gras ak konpayi Gaffin Apartment SRL, nan lide pou akonpanye moun ki vle ak moun ki deja ap rantre plat. Yo espesyalize yo nan zafè jesyon, kreyasyon ak kapasitasyon pou biznis. Yo ofri bon jan solisyon avèk metòd ki pi bon pou ou oubyen pou konpayi w la, pandan yo respekte politik ak filozofi yo deja etabli. Kote swa yon moun al achte oubyen pou m konnen kote m pral achte, se nan non biznis la. Ou dakò ak sa? Wi, toutafè. Se bon. M dakò. Eben oke. Kounye a, nan moman nou pral anrejistre yon biznis, se non an nou anrejistre. Se sa k fè ke non an li ekstrèmman enpòtan. Kounye a, anpil moun ap di, e gen yon pwoblèm. Èske non an se menm sa bagay li avèk mak la? Ou èske yo gen diferans? Ki diferans yo gen antre yo de a? Gen yon pakèt diferans. Paske mak la, se prèske li menm ki se, mak la li menm se li ki siy ki idantifye w sou mache a, ki diferansye pwodui w la avèk yon lòt pwodui. E se li menm ki fè e yon moun kapab konnen, ok, kisa m achte. Pa egzanp, si m pran egzanp medikaman yo. N ap pran medikaman yo, yo genyen diferans nan non yo, e n ap ka di ok, sa se tèl non, depandaman de non an nou kapab di nan ki laboratwa ke yon medikaman soti. E nan menm lojik medikaman yo, nou kapab wè medikaman yo, yo gen tandans gen yon non, yon sifiks ki fini yo, e selon sifiks la n ap kapab di tèl medikaman men pou kisa l bon. M ap pran egzanp, lin, anpisilin, amoksisilin, tetrasiklin. Depi nou tande lin yo, nou tou di sa li bon pou enfeksyon. Ok. Kounye a, gras, se gras avèk non an. Men ki enpòtans non an gen, paske non an di m, men ki konpayi ki fè tèl bagay. E non an di m, men ak ki konpayi mwen nan fè. Lè m konn non konpayi a, omwen m konnen èske m ka fè konpayi sa kredi ou non. Kounye a, mak la, mak la, jan m te di a, se senbòl la. Si nou pran egzanp Puma, depi nou wè bèt la ap kouri, Puma ap kouri, nou di sa se mak Puma. Si nou pran egzanp Adidas, etsetera, etsetera, lòt mak sa yo, ou lòt konpayi sa yo, ke w ap gade, yo fè logo yo, logo a, li tou se mak la. M te vle rantre sou logo a tou. Poukisa? Paske anpil moun panse nan kesyon logo, on logo oblije yon gwo desen oubyen yon imaj. M te vle omwen atire atansyon pou moun yo, m di, ou kapab gen biznis ou, ou fè on logo epi w mete on sèl lèt. On logo pa sèlman yon imaj, kòmsi yon grafik, yon konpoze. Li kapab yon fraz. Egzakteman, li kapab yon fraz. Menm jan nan ka Coca-Cola. Coca-Cola, m panse tout moun toujou ap gad Coca-Cola. Coca-Cola, se logo l, se Coca-Cola. Ok. Se sa w konn ap wè a, se jan C a fèt la, e Coca, epi se konsa. Ann tounen nan non. Kounye a, ki pwoblèm ki genyen lè nou bay yon non difisil? Lè nou bay yon non ke popilasyon an pa menm kapab idantifye, li pa menm kapab sonje l. Sètèn fwa pa menm ka pwononse l. Nou riske a pa rete nan lespri moun yo. Lè nou bay yon non ke moun yo pa ka sonje l. E poutèt sa, anpil moun di, pito m bay biznis mwen an yon non k fasil, swa m gen pitit mwen ki rele Ti Mafi, m rele biznis mwen an Ti Mafi. Oubyen m gen pitit mwen ki rele Kendy, m rele biznis lan Kendy. M ka pran menm pran yon egzanp, yon konpayi epis ki genyen isi a, ke m rekonèt mèt li, li gen pitit li ki rele Angel, epi li rele biznis epis la Angel Epis. Li fè yon ji tou, li rele ji a Angel Ji, etsetera. M te gen chans pou m te pale ansanm avè l, m te di, Kisa w panse k genyen? Kisa non an menm, non an menm, poukisa l la? Ou panse on moun annik leve konsa l annik bay yon non? Non. Non an, li dwe vle di kisa yo fè nan konpayi a. Non an, li dwe idantifye sa yo fè a. Non an dwe ka dekri sèvis la oubyen pwodui k ap vann nan. Se pa konsa w annik rete w bay yon non. Sof ke w ap wè genyen non kote ke moun yo, yo se deja des marques commerciales nan ka Shakira avèk Jennifer Lopez avèk lòt superstar ki se deja des marques personnelles, m ap di des marques, yo gentan mark la, yo gentan senbòl, yo gentan, non yo deja vle di kiyès yo ye. W ap wè Jennifer Lopez li gen rad li ki make J-Lo. Tout moun ki mete rad kote li di se JLO a, tout moun konnen ke rad sa se Jennifer Lopez ki fè l. Lòt, ou konprann wi? Wi, wi, se yon apwòch m pral fè la wi, m ap tann ou fin klò apwòch ou a. Ok, ok, kounye a ou tou di se Jennifer Lopez ki fè l. Ki risk ki genyen, yon lòt risk ki genyen, lè non ou, lè w poko genyen mak pèsonèl, epi ou bay yon pwodui pote non w, ou fè pwodui a petèt trennen pou l grandi. Si l pa t gen non w sou li, li te ka grandi pi rapid. Paske lè moun nan wè non an, li pral gade non an, kisa l vle di. Ah ok, non an li pa vle di anyen non, li pa gen anyen pou l wè a pwodui a non, se non pitit entèl. Kiyès entèl ye? Wè kòman ou pral fè on pwodui pran plis tan pou l grandi. Yo te ka sèlman wè non an epi yo di tèl non, men sa, men sa yo fè anndan konpayi sa. Men kounye a, lè se non on moun ou ba li, avan menm yo gade sa k anndan konpayi a, oubyen yo pral gade kisa moun sa fè te fè deja. Kiyès moun sa ye? Kounye a, mak, ou mèt pale. Men kounye a la, èske se rejte ou rejte satisfaksyon pèsonèl moun nan? Paske gen anpil moun fyète yo se ta va bay biznis yo pote non yo, menm si non yo deja pa yon mak. E kanmenm, se yon fòm dakseptasyon pou ke biznis lan trennen kanmenm. Men èske sa vle di ke moun nan, si l ap fè biznis lan, li oblije pa ka, kòmsi bay tèt li satisfaksyon sa a? Li gen pou l fè yon chwa, se satisfè tèt li oubyen fè biznis lan mache? Ok, men sa m toujou di nan tout, prèske, lè moun poze m kesyon sa, Day One. Kiyès nan yo ou bezwen vann? Ou bezwen vann tèt ou oubyen ou bezwen vann pwodui a ou sèvis w ap ofri a? Lè ou bay biznis lan non, non w, ke ou deja, ou poko menm yon mak pèsonèl, ou fè biznis lan ranpe pou l grandi, paske kounye a fòk ou grandi pou biznis lan grandi. Gon fason pou konpòte w pou biznis lan ka mache. M ap pran egzanp, tankou yo konn di, ah, entèl pa ka fè bon bagay. Ou fè jèl ou jodi a la, epi ou kapab bay jèl ou pote non w. Oubyen ou fè pafen, ou bay pafen an pote non w. Men risk ki genyen an se, fòk yo mezire w avan, apre sa, pou biznis lan ka mache. Kounye a, se ou menm k ap deside èske w vle l mache ou èske w pa vle l mache, èske w vle bravo oubyen èske w vle lajan. Li genyen plis avantaj, m ap di konsa, li genyen plis avantaj nan sa w vle vann nan pou vann li avan. Si w vle vann yon pwodui oubyen si w vle vann konpayi w la, fòk ou konnen kiyès nan yo w vle vann, ou èske w vle sèlman pou yo wè w, pou yo ka di ok, entèl se fè entèl, entèl fè tèl pwodui, li k ap mache. Paske kounye a ou gon pakèt bagay pou fè. Menm vann w ap vann, m ap pran egzanp, menm vann w ap vann lwil oubyen pwodui cheve, ou konpayi a pa pote non w non, w ap vann li sèlman, ou reprezante yon lòt konpayi. Yo gade, lè w al vann yon moun yon pwodui, day one li di w, bon m wè cheve w pa pouse, bon m wè tèl bagay. Ou ka imajine? Kounye a, ou pa menm pote, pwodui a pa menm pot non w non, ou trennen l. Vwa w kounye a si l ta pote non w, kòman w kapab fè l pa mache? Sèt nou bezwen satisfaksyon pèsonèl. Kounye a, satisfaksyon pèsonèl nou an, nou bezwen an, ki kantite l ye avèk satisfaksyon pwofesyonèl nou gen bezwen an tou? M konnen lòm, nan ògèy nou, nou toujou vle pou yo wè nou, nou toujou vle parèt. Men se menm bagay la ki te fèt sou Moyiz la, fòk ou pran yon desizyon nan lavi a. Pou konnen kiyès nan yo ou vle kite pwogrese. Èske se pwodui w la, sèvis ou a, oubyen èske se ou menm? Donk, sa, li t ap toujou pi bon, non, li t ap toujou pi bon, eskize m, li t ap toujou pi bon nan moman ou pral fè yon biznis oubyen nan moman ou pral kreye yon sèvis ou yon pwodui tanjib, pou chèche yon non ki dekri sa pwodui a ye a. Ok. M ap pran egzanp tankou m kwè gon mak Ayiti ki se lave pwòp, ki se Fab. Depi ou wè lave pwòp, se Fab, lave pwòp, menm si se pa sèlman Fab ki lave pwòp, likid lave pwòp tou, men lave pwòp li omwen tou, y ap voye, y ap peye pou piblisite yo a. E omwen tou, li tou gen pou wè ansanm avèk sa yo fè anndan, kisa pwodui a fè, kisa pwodui a ye. Kounye a la, m pral di w yon bagay. Lè w fè l konsa, omwen ou ede, lè w fè l konsa, omwen ou ede popilasyon an pou pwodui a ateri pi fasil, pou popilasyon an resevwa l pi fasil, e pou yo abitye ansanm avè l pi fasil. On nèg ki fè on dlo trete epi ki rele l la résurrection. Humm. E on nèg ki fè on, bon, on nèg ki fè on dlo trete epi ki rele l la résurrection. Kounye a, kisa rezirèksyon vle di an swa? Ou panse sa pa gen kenn rapò avèk biznis lan? Donk li ka. Ou panse li ka rale biznis lan, ka fè l trennen? Oubyen M tande w ba, m tande w ba. Ou tande m trè ba kounye a? Kounye a m tande w, kounye a m tande w byen. Ok, alò mwen di èske ou panse sa pa gen kenn rapò avèk biznis lan oubyen sa k pase la rezireksyon ou trete? La rezireksyon, nou tout konnen, lè w tande rezireksyon, ou pral gade ki definisyon rezireksyon. Kounye a, ou konn sa rezireksyon vle di? Ebyen, ban m al gade kisa ki fèt anndan sa, ki omwen ki gen rapò ansanm avèk rezireksyon. Bagay yo pa fèt paske nou annik leve oubyen on lanp, on limyè annik pase nan tèt nou, nou fè yo. Tout sa nou fè nan kad biznis, li genyen pou l wè avèk, li dwe genyen pou l wè avèk biznis lan. Paske mache a pa inosan, anyen pa inosan nan lavi a. Menm on soupi ou fè, li gen pou l di. Menm on foto ou fè, li gon pakèt mesaj ke l transmèt. Kounye a, lè w bay biznis ou yon non, e ching cheng chong, epi tout moun ap di sak sak ching cheng, premye bagay moun nan di se sak en kisa sa? Kisa sa ye? Gon aspè. Kisa l vle di? Kisa yo fè la? Gon aspè nou vle wè ansanm la a ki trè enpòtan, se aspè blasfèm nan. Paske li nan biznis lan e li trè popilè, hein. Li trè popilè e moun nan fè yon biznis epi menm si biznis lan pa gen rapò espirityèl, si w vle rapò avèk Bondye, epi moun nan bay biznis lan pote non, m pa konnen, yon bagay biblik oubyen yon bagay. Pa egzanp, yon nèg ki fè yon bank bòlèt, epi li rele l Mèsi Dye bank bòlèt. Donk, ou panse sa fè ki enpak nan nivo biznis lan? Mèsi Dye bank bòlèt. Bon, enben se egzakteman pou finalite sa ki fè jodi a m te deside pale de non komèsyal yo. Mèsi Dye bank bòlèt, mèsi Dye pou kisa? Pou benediksyon l? Se yon legliz ou kisa? Ki rapò Mèsi Dye gen pou l wè ansanm avèk aktivite yo fè anndan biznis la? Mèsi Dye paske m gen nan loto, mèsi Dye paske boul mwen te jwe a sòti. Se ki rapò li genyen? Èske non an di m sa yo fè anndan? Depi m wè Dye, nou tou gentan nan, men se yon legliz. Epi avèk a ton grand etonman w ap tande, non se pa yon legliz, se yon bòlèt. Oh, ekskize m. M pa konn si w konprann non. Wi, mwen la, donk nou eseye wè. Menm kote moun nan, menm kote moun nan tande non an, li gade kisa mo a siyifi, epi li di ok, se tèl bagay. E kounye a w pral di moun nan, non, li pa gen anyen pou l wè ansanm ak sa. E pa sa l vle di. Èske antank antreprenè ou antank biznisman, ou ap toujou la pou w ap di moun yo se pa sa l vle di? Olye w t ap pede ekskize w tout lasent jounen, li pa t ap mye pou tou chache yon bagay ki ka pale pou ou. Paske non yo pale. Ou p ap la pou toujou bay eksplikasyon. Ou p ap la pou ap toujou ap jistifye non se pa sa w panse a. Paske ekskize nan biznis li parèt trè trè mal. Toutotan w ka ekskize mwens nan biznis, toutotan w ka fè bagay yo pi byen pou w pa jwenn ekskiz pou w bay kliyan, li pi bon pou ou, li plis nan avantaj ou. Madam Men chak tan w ekskize w, Hello. Wi, alò, lè n konnen nivo egzijans konsomatè yo, gen yon apwòch ke w te fè talè a la ki trè enpòtan, e nou konnen kòman konsomatè yo egzijan. Lè yon moun ap vann yon pwodui oubyen w ap vann, ou gen biznis ou, imaj ou pa reflete biznis lan vrèman. Pa egzanp, yon moun k ap vann pwodui pou cheve, epi ti bout cheve ou pa ka menm, ou konprann, pa ka menm woule menm. M pa ta ka di w se penyen. Epi lè w rive devan yon moun, ou pral prezante l yon pwodui ki ka fè cheve l grandi. Donk ou imajine tout replik moun nan pral ba w, tout kesyon l pral poze w. Men èske sa vle di tou ke w pa sipoze antre nan biznis sa a? Èske sa vle di ke biznis lan pa fèt pou ou? Non, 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 li pa vle di sa. Li pa vle di sa kounye a, li pa vle di sa. Men kounye a, nou pa ka ap fè l tankou machann nat k ap dòmi atè. Nou pa ka fè l tankou machann nat k ap dòmi atè. Si w pa kapab imaj biznis lan, fòk ou chache yon lòt moun ki kapab imaj li. E pa pou granmesi w ap wè yo toujou pran moun ki gen cheve pou yo di, men oke, men ni, ke se pwodui cheve pou fè cheve grandi, mwen dwe chache yon moun ki gen cheve pou parèt imaj la. Ou mwen menm, si m gen ti cheve kout, sèvi ansanm a pwodui a, swa fè foto pou m di men kòman sa te ye pou mwen, e men kòman sa ap ye kounya. Fòk nou dakò ke nou pa kapab imaj tout sa n ap vann. Si yon pwodui se pou atlèt li ye, moun ki miskle, m pa ka pran yon moun ki ekstrèmman seksi epi pou m di l konsa al ofri pwodui a pou mwen. Bagay yo pa ann akò. E biznis se akò, se koerans ki dwe genyen. Donk ou imajine gon pakèt reyaksyon. Imajine w, byen si, gon pakèt reyaksyon. Kounye a, imajine w, ou pa mèt pwodui a, ou jis achte pwodui a pou w vann paske l bon, ou vle fè yon ti kòb. Epi, moun nan di w tout bagay sa. Bon cheve w pa pouse, bon cheve w pa long. Mwen nan ka pa m, byen m konn koupe cheve m, epi moun yo konn ap di konsa, e bon cheve w pa long. Lè konsa, m oblije rale telefòn mwen pou m di, men kòman cheve m te ye. Se paske m renmen fè koup, se paske m renmen koupe cheve ki fè sa. Men gon bagay ou p ap wè, menm si cheve m kout, ou p ap wè cheve m maltrete. Si m di w pomad trese yo bon pou pousyè pa rantre nan cheve w, ou ka wè m ap fè le tou Kap Ayisyen, m ap pran tout pousyè sou moto, epi w ap wè cheve m pa gen pousyè ladan l, paske pomad trese a, li evite pousyè penetre nan cheve m. Depi m ap soti, m mete pomad mwen nan tèt mwen, e w ap wè m toujou gen pomad mwen nan valiz mwen. M ap di w, si w vle eseye l, menm si w p ap achte nan men m, eseye l mete l nan tèt ou, epi w ap wè, w ap ka fè tout jounen an, cheve w p ap pat, epi pousyè p ap rantre ladan l. Paske sa n ap vann nan, li dwe di egzakteman sa l fè a. Mentnan, moun k ap fè biznis yo. Se poutèt sa non an, se poutèt sa non an li dwe ann akò ansanm avèk aktivite yo fè anndan biznis la. Moun k ap fè biznis yo kounye a, moun k ap fè biznis yo, yo gen du pain sur la planche kounye a la pou ke non y ap chwazi pou biznis lan, se de non ki reflete jisteman ki sa k gen kòm kontni anndan biznis lan. Donk, kisa yon moun ka jwenn. Egzakteman. An lye e plas pou se ou menm k ap la tanzantan pou w ap di non, pa gen sa non, se pa sa l ye. Donk, fòk non an, li eksplike deja kisa k genyen, kisa k pa genyen anndan biznis lan. Egzakteman. Nou pa ka toujou ap chwazi non yo o aza, paske anyen pa fèt o aza. Mentnan, èske se fasil? Si w pa yon mak pèsonèl, si w pa yon mak pèsonèl, si w pa yon mak pèsonèl, pou, m ap di, m ap pran egzanp tankou, m kwè gen yon tenis, ann pran tenis LeBron James yo. LeBron, w ap wè tenis LeBron yo, yo gon fason yo ye, ki se gwo bout tenis antank basketè. Men, w ap wè, yo, mak la, se pa LeBron k mak la, se Nike k fè l. Paske fòk omwen tout bagay yo ann akò. W ap wè a, gen tenis Nike ki yon fason, tenis LeBron yo yon lòt fason. Paske fòk li di, le fè ke w ap wè li gon pakèt komodite ke li pèmèt, li di, enben ok, kòm mèt, se tenis LeBron, LeBron se basketè, ok, tenis li a, w ap wè li kapab, yo kapab jwe baskèt ansanm avè l. se gon mesaj ki pou bay nan non yo lè n ap chwazi yo. Kounye a, èske, kounye a, poze tèt ou kesyon, èske non mwen chwazi a, li transmèt sa m ap fè a? Èske mesaj la pase? Vwala. Si mesaj la pa pase, li pa twò ta pou chanje non an. Vwala. Si mesaj la pa pase. Vwala, se sa m ta pral mande w la. M ta pral di w, ou menm kòm antreprenè, e ou menm kòm coach an devlòpman pèsonèl, èske ou pa imajine nivo konpleksite ki genyen nan chwazi non? Èske ou estime se quelque chose de très facile kòm moun ka chwazi yon non pou yon biznis, hein? Non, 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 li vrèman difisil, li vrèman difisil si e sèlman si antreprenè la li pa genyen klè objektif li avèk objektif biznis la. Paske fòk toulède sa yo rantre an akò. Objektif pèsonèl mwen, kisa m vle atenn antank pwofesyonèl, antank antreprenè, kounye a kisa m vle atenn ansanm avèk biznis mwen an. Paske sa yo, yo gen anpil bagay pou yo wè. Alò la n ap pale nan nivo k pi wo a kounye a la. N ap pale pou chwazi, n ap pale pou chwazi non, n ap pale pou chwazi non an. Toutafè. Paske fò m konnen kisa pou m fè. Mete objektif pèsonèl mwen yo sou yon balans, mete objektif pwofesyonèl mwen genyen an, oubyen objektif antreprenèryal mwen genyen an, nan yon lòt balans pou m di kisa m vle atenn. Èske m vle pou yo wè m anndan biznis mwen an, ou èske m vle biznis lan grandi pou kont li? Kounye a, lè w fin kapab di sa, epi ou pral poze tèt ou kesyon. Si w gentan fè, kòman m ta di, divizyon sa, li pral pi fasil pou ou chwazi non an. Kisa yo fè nan biznis mwen an? Kisa m ap fè? Kisa m vle transmèt? Si se savon m ap vann, èske savon an vle di pwòp? Ou èske savon an vle di pwòpte? Kisa w ap fè? Menm jan m te pran egzanp talè a, de lave pwòp la, ki son fab. Kounye a, si se ou menm ou vle vann, ou ka vle rele afè w, kòm m ta di la, Janjan bon bagay. Kounye a, paske w rele Janjan, ou rele afè w Janjan bon bagay, fòk ou konnen depi menm kote y ap di kisa Janjan vle di. Lè yo wè l sou li, premye bagay kliyan ap di, se kisa sa vle di. Kiyès ki Janjan? Epi lòt moun ki konnen kiyès ki Janjan. Lòt moun ki konnen ap di, an non se non mèt li. Oubyen ou menm lè w pral prezante w ap di, an se mwen ki rele Janjan. Ou menm ki rele Janjan. Menm kote w di moun nan se Janjan, e sa k fè mwen se pwodui a Janjan bon bagay la, moun nan pral kòmanse analize w kounya. Li sòti sou pwodui a otomatikman. L ap analize w, l ap gade kiyès ou ye, kisa w fè. Moun yo tèlman ale pi lwen, yo konn gade entèl gen machin, bon l toujou ap mache sal, bon l toujou sesi, bon l toujou sela, yo mezire w. Apre sa pou yo al bay pwodui w la valè. Se sa w vle, oubyen w vle pwodui w la avanse. Paske ap gen tan pou w parèt nan lavi a. Men si w ap fè yon biznis, se pou yon objektif. Si w ap fè yon biznis, se pou satisfè yon bezwen. Pa kite satisfè bezwen pèsonèl ou a li pi wo ke satisfè bezwen kliyan. Paske nan satisfè bezwen pèsonèl ou a, ou genyen, ou kouri risk pou fè sa w ap fè a pa fonksyone lè ou pa ba l non ke w dwe ba li a. Lè ou pa ba l yon non ki dekri aktivite ke yo fè anndan. Lè l pa dekri kisa, pou kisa pwodui a bon. Ok, Madam Sergeline. Ou gen gwo risk pou l pa mache. Nou rive nan bout ribrik la pou jodi lendi a wi. Nou rive nan bout ribrik la pou jodi lendi a. Ebyen dakò, ebyen dakò, se te yon plezi menm jan avèk chak lendi e chak vandredi. Tanpri pa bliye, m ap tann tout kesyon yo, m ap tann tout dout yo vandredi nan menm ribrik sa ki fèt anndan Varyete Oryantal Talk Show ki se pati komèsan pale, m ap koute w. M ap la pou m koute w e m ap la pou m reponn avèk tout dout ou yo. Mèsi paske w t ap tande e n ap rejwenn ankò a vandredi. Mèsi madam Sergeline, randevou vandredi pwochen. Mèsi tout moun ki t ap swiv avèk enterè ribrik sa a, Ti koze sou biznis ki trè enpòtan. Si w te renmen epizòd sa, tanpri pataje l avèk zanmi w, fanmi w, epi pa bliye pou kite yon kòmantè pou w di nou sa w panse de epizòd sa. Konsa tou, si w ta genyen dout ou ta bezwen nou ede w nan kesyon biznis ak devlopman pèsonèl, ekri nou, pa ezite. Non mwen se Sergeline Pierre Edmond, lisansye nan administrasyon, mastè nan jesyon dè resous imèn, spesyalis nan coaching de devlopman ak pwogramasyon newolengwistik. A la pwochèn pou yon lòt epizòd.